Swiv istwa sa zanmi m, pou pa pèdi yonn ladan l. Se yon istwa ki vrèman bèl. De tout fason cheri, mwen renmen w anpil. E m ap fè tout fason, malgre bagay yo pa bon pou mwen kounye a, m ap fè tout fason pou m wè kisa ke m ka fè pou ou. Men, bagay ke m ta renmen mande w, ki pi gwo pwoblèm ke ou gen an Ayiti depi w vini? Paske depi lè ke m fin al chèche w, ou konnen bon, lajan vin pa fasil. E jou m ta pral chèche w la, m te depanse anpil kòb. E se sa k fè ke tou pandan moman sa yo, ou vin, pandan w vini, ou wè m pa ka fè anyen pou ou. Men de tout fason, mwen renmen w anpil. E m pa kwè gen yon lòt moun ki renmen w plis ke mwen menm. M ta swete ke ou renmen m menm jan ke m renmen w la tou cheri. Bon, m pa gen anyen ki pwoblèm mwen an Ayiti, m pa gen timoun Ayiti. E sèl manmi m ki gen Ayiti. Manmi m ap byen viv, sa pa tèlman yon pwoblèm. Antouka, m renmen w tou, m espere ou pa vle m. Ok, ok cheri, pa gen pwoblèm non. Donk, pa gen pwoblèm. Ann rive. Kèt menn mesye, e mizè jenerasyon mesye, jan map viv la, sak pi mal la se kotem wè sè map viv la, bagay tèt chaje, kote m ye la, mezanmi, jan bagay yo ye la. Oh, freo, kòman w ye? Oh sè, kòman w ye la? Anfòm wi cheri, sa va. Chita non sè. Men pa w pale pou kont ou. Ou varye? Non, ou konnen map panse a lavi e map panse avèk ou menm tou. Mwen menm, sa m gen? Fason kote m te wè w t ap viv la, se bagay ki touche m anpil antanke frè. Sa w pa bezwen pa nou pwofondè, yo konn ki esyon e genyen. Ou konn kès, m konn sa m ap jere, apre sa, pou m fè w pase tout vit. Non, men pou fason m te wè nou t ap viv Ayiti, e pa bò ou te ye isi a, kote nou ap viv la, mwen pa apresye sa ditou antanke pèsòn. Se pa manti non freo, kote nou t ap viv Ayiti a, li te pi meyè ke la, men ou konnen, Ayiti pa okenn moun. M oblije vini menm si w ap pase mizè, m ap fin jere sa m ap jere a ansanm ak ou. Apre sa, m chache yon kote m mete m pou ki pi mye ke sa. Bon, antoulèka sè, bon, mwen menm konsèy mwen ka ba ou, a nèg sa mò e la, mwen m pa bay misye kòmsi li ka fè yon bagay pou ou plis ke sa. M pa renmen l tou non freo. Zanmi m sa k ap fèt la? Frè m sa k ap fèt man? Nèg anfòm wi menn, ou konnen. M ap konsye menn. Sa gen yon tris konsa menn? Bon menn ou konnen, monchè depi lè ke nèg fin antre nan fwaye sa menn, travay la pa vin fasil pou nèg menn, e ou konnen nèg gen madanm. Monchè bagay yo pa twò fasil menm pou nèg menn. Sa k pase konsa menm? Monchè, m konn tande yo di sa. Pou fason m te konn ap fè kòb, m pa t janm panse si kounye a se mwen k te ka razè nan eta sa menn. E depi lè m fin antre nan fwaye menn, m pa kache di w, bagay yo pa byen mache menm zanmi m. Sa k pase menm? Èske dam nan se pwoblèm l ap ba w konsa? Monchè, li pa ban m pwoblèm non. Men ou konnen zanmi m, sa vle di ke bagay yo pa twò fasil. E se sa k fè ke lè w gen fi, li mande pou fè sakrifis ke gen, kit genyen, kit pa genyen. E m leve nan lari chak jou. Kòmsi pou mwen, jou ak nwit lan se yon sèl li ye. Pou m di w frè m, e sa m te di w pou mande dam nan, èske w te mande l si l gen pitit? Bon, mwen poko janm mande l zanmi. Mwen gen pou m fè sa, men lè m ap gade vizaj madanm mwen, m pa wè l sanble yon moun ki te ka gen timoun deja. Se sa, se sa ke mwen panse pou mwen menm. So, m panse nou ta eseye poze l kesyon an, mande l sa. Men, sa ka rive, li pa vle di w sa. Li menm, nou ta eseye poze l kesyon an, mande l sa. Bon, Kòm ou di m sa zanmi m, m a pral eseye gade pou m wè m ap mande l pou m wè si l gen timoun. Men m kwè ke nan tèt mwen, m kwè ke l pa genyen. Paske lè jèn timoun sa yo, lè yo soti ann Ayiti, m pa kwè fasil pou l ka gentan gen timoun konsa. M pa kwè sa, paske m pa wè l gen vizaj bay moun ki gen timoun sa yo. Frè m, se m di sa, wi. Bon, nèg Ayiti, si yo kounye a depi a 12, 13, 14, 15 an, yo gen timoun. Ebyen, pa gen pwoblèm, zanmi m. Lè m rive, m ap rele madanm mwen epi m ap pale ansanm avè l. M kwè ke si sa ta sa, si l ta gen timoun, epi m ap konnen, l ap kapab di m, kòm se zanmi m ou ye, ou ban m konsèy la, konsèy la fè m byen. M kontan anpil zanmi. Frè m, m konseye w fè sa tande, m konseye w fè sa. M konseye w fè sa. Ou konnen zanmi m, m ap fè sa. E kòman bagay yo ye menm? Monchè, tout bagay poze menm, tout bagay anfòm menm. Sof, se pri ou konnen. N ap pran kou. Ebyen ok, zanmi m kontan wè w anpil. Ou konnen m pa ka pa vini pou nou fè ti pale nou. Sa vle di ke depi, ou konnen, fòk nou toujou fè ti pale paske ou se frè m, ou tankou se frè m menm, fòk nou fè ti pale zanmi m. Kite m ale. Ebyen ok frè m. Dakò zanmi m. Yeah. Zanmi, jan m wè zanmi m nan fè la mesye. Fi sa misye ap di m li pa gen pitit la, lè konsa fi an li pa gen pitit. Ah, e jeran w ye? Cheri. Bebe. E ou te manje cheri? M manje, gras a Dye. Bon. E ou menm? Wi, m pran yon bagay. Pandan manman m nan chemen an, m nan lari ansanm avèk zanmi m nan, epi nou t ap bay blag, epi an palan tou, m te pote yon ti pirili pou ou. Oh, mèsi cheri. Wi. Sa fè m plezi. Vwala, sa vle di ke, ou konnen depi moman ke lè nou fin bay la cheri, nou pa janm pale. Kounya la jodi a, m di fòk m ta fè ti pale ansanm avè w pou m ta konnen. Men, Mwen menm tou, m te gen kèlke bagay m te di. Se vre cheri? Ebyen, m ap pale anvan w. Ou mèt kòmanse wi, m ka tande sa. E, bon, èske ou pa gen timoun ann Ayiti cheri? Timoun? Non, m pa gen timoun ann Ayiti. Ou pa gen timoun ann Ayiti? A bon. Ebyen bon, m byen kontan anpil. Bon, dèske se yon bagay m te di Bondye ke m pa t vle, e Bondye fè l pou mwen, mwen kontan sa anpil. E tou, e pou kay la, mwen gen yon plan m ap fè, mwen pa konnen kijan sa ap reyalize. Enben cheri, fò w degaje w pou chanje kay la, paske mwen m pa renmen li. M pa ka rete nan kay sa, paske lè m te Ayiti m te santi m te byen. M pa renmen modèl kay sa, m pa nan prizon, li tankou yon ti bout prizon, m pa ka vire, m pa ka tounen, m pa renmen l. Fò w degaje w pou chanje l. Oh. Men cheri, ki entansyon w vin gen kounye a? Paske se mwen k di w m ap fè e avantyè ou te di m konsa ke ou chonje ke m gate kòb m retire w an Ayiti. M pa gen okenn entansyon non cheri, sof ke mwen lè m te Ayiti, yon bèl kay m te abite. M pa ka vin chita nan ti bout bounik sa tankou se yon prizon, men m pa prizonye, m pa ka chita la ladan l. M ap fè e mwen k konn sa m ap jere, m pa bezwen enkyete w. Men sè, pwoblèm ou te genyen an, èske ou di misye sa? Ah, nan kite w pale sou sa tande frè. Anben ok sè. M ale wi de tout fason. Anben ok sè, m pa gen anyen pou m ba w la non. M pa gen pwoblèm non. Anben ok sè. Anben ok, pote boule. Adje mesye oo, pwoblèm pi rèd. Pa ka pale. Si avantyè m ap pale ansanm avè w cheri, e ou konnen ki eksè m fè pou ou. M pa kwè kounye a ou te ka kite mwen menm pou m te pale, men m pa panse se ou k te ka di m ou pa prizyone. A vle di cheri, tout sa k ap pase devan je m, m oblije rete bèbè, m pa ka pale? Mwen pa di pou w rete bèbè. Tout fanmi m wè m ap mal viv. Men m konprann ke frè w la se la l ye ansanm avè nou, li wè kòman n ap viv. Li wè kòman n ap viv, li wè ke ki sakrifis m fè, e l wè m pa genyen. Li wè ke m pa genyen. M panse ou ka pran pasyans pou mwen, epi pou m ranje tout bagay. Antouka, wè si w wè frè m nan pa di w m ap mal viv, se paske l gen respè pou ou. Men, li menm li wè m ap mal viv. Li wè l ap mal viv tou li menm. M pa ka chita nan kondisyon sa. Degaje w lòt semèn pou degaje chanje kay la, paske m p ap ka ret ladan l. Bon, m ap fè tout sa ki posib pou m wè ke si m ka chanje kay la. Men m poko gen mwayen kounye a la a. M ap fè tout sa ki posib pou m wè si m a chanje kay la pou ou, cheri. Ou pa di m anyen pou konvenk mwen la. Ban m jou w ap chanje kay la. Men non. M poko gen nan men m pou lè moman kounye a. Men m pwomèt ou sa, ke kinenpòt lè, m ap chanje kay la ba ou, cheri. Ou konprann? Tande, ou tande, cheri? Kinenpòt lè m ap chanje kay la ba ou. Antoulèka, ou pa bezwen ba tèt ou pwoblèm, m pwomèt ou sa, m ap chanje kay la ba ou. Sa vle di ke ou pa bezwen fatige tèt ou pou sa. E m espere ke n ap gen yon, Bondye ap ban nou yon bòn vi lè nou gen yon fwi pou fwi sa a byen fleri andedan kay la. Antouka, pwomès se dèt. Pa bliye depi w pa chanje kay la m ap kite w. M tou di w sa. Oh! Cheri! Paske m pa konn viv jan de vi sa yo mwen menm.